te chanje dlo yo paske yo te nan bidon an. Ou konn sa k bèl nan sezon sa? W ap mache, tout kote se manje. M tande mango k tonbe wi! Depi n ak napkin vin ak papye, m ap lage kò m nenpòt kote nan raje a la. Se pou kaka. Sik mwen. Pa bay sik mwen regle anyen mwen. Sa se valiz mwen ka bay m chita, sa e bonè ki te nan tèt mwen. Mango sa m pa ka konn ki mango li ye. Li sanble mango. On mango ki rele mango sann, li sanble avè l. Ba yon ti bò isi a gen. A son brek m ap pran la timoun. Wout mwen long. M chita. M ap pran dejene. M bon pou chan keyi de twa mango pou mwen ankò. Kòmsi sa m gen yo pa ase non. E m pot valiz sou do m tou pou m bwote yo. Ki mango mango sa yo ye? Mango kwa? Mango sann, mango won. Men sa sa. Tout pou m manje. Non. A pa miska. Gon pate la wi. Gon pate la. Pate? Wi. Kès ki fè l? Achte fè m de bagay man. Manje cheri, manje. M gen mango mwen. M gen mango m ap degaje m. Bay mwen bon nan men. M te yon bonbon sèl yon kote anndan kay la. Sèl? Lè m di nou p ap konprann nan, nou refize konprann mwen. Nou p ap konprann, guys. Hein? Nou p ap konprann. Lanmè ak devan m nan la wi. Ki ban nou ti van la. Yon ti van n ap pran. Eseye konprann. Eseye konprann. Pou rezon, m p ap janm mèg nan vi m. M p ap janm, m asepte l. Ok? M pa gen dwa mèg nan vi m. Sik nan fwi natirèl ki gen Ayiti. Yon sa e fwi natirèl ou mèt pran non. N ap konn jòj. Fig la gen sik. Mango a gen sik. Anana gen sik. Zaboka a menm pi mal daprè mwen. Zaboka a plen sik. Tank li dous, li gou, li kole, li sèk. Se pou mwen diri pa alamòd. Ban m kalalou m, ban m tomat mwen. Ban m ti legim mwen. Epi ban m fwi. Bon kou epina w. Bon kou epina m. Kote m pral mèg la? Daprè nou menm, a laj mwen, m benyen mèg toujou? Nan ki pwen m pral mèg la ankò? Lè w chache ti lèt bèf. I'm comfortable now. Konfòtab nan po w! Zafè sa k pa konprann.